Satan pa janm ba w anyen gratis, ni Satan pa konn fè sa, pa konn fè byen. Se sa k fè n ap gade la a, kote misye li menm li t al vann pastè a pou boul bòlèt, vrèman l al jwe boul yo, boul yo soti vre, men pandan n pral touche kòb la, te la, yo pike misye, li sot tonbe. Epitou pandan l tonbe, men tifi a ki te make boul yo pou li a, vini pou pran fich la pou l al touche, epitou li menm tou li tonbe. Sa se yon egzanp e se yon gran leson pou chak moun k ap gade videyo sa e ki gade feyton sa sou chanèl KLM nan. Ebyen ou menm ke ki se fanatik feyton sa ki toujou la e ou menm ki se fan an, pa ezite kite kòmantè paw paske nou wè feyton sa gen bagay ladann pèsekisyon pèsekisyon nou jwenn pandan ke nap gade ankò la nou wè Darline li menm li rete je pran pòz je chèch li pa konnen kote kote nyès li a ye li pran pòz lap pale ansanm avèk ansanm avèk matant Joël ap di poul kapab bali yon sèl nyès li bali. Se sak fè li nou wè moun ki ap fè sa ki mal la oubyen elmi oubyen mechan li toujou pran pòz kèl pi sansib li toujou pran pòz se li menm ki ki toujou ap pale pa ta renmen anyen mal rive w epitou se li menm kap fè w. La ke nou konnen kanmenm Tracy li menm li gen Bondye gen pou li lage l Bondye gen pou li libere l anba malveyan sa. Bon pandan ke nou wè misye tèt li cho li kè l cho li tap make boul epi tou mete kòb e men sou hanch li di mete pou li mete pou li e se lanmò a ki dèyè l. La ou menm ki toujou konn ap mande ou pral dèyè yon boul bòlèt kay bòkò men sa k kapab rive w pandan w di w pral vann yon moun pou genyen lajan epi tou se ou menm ki ka pase nan plas li epi tou ou gen dwa wè kòb la ou pa ka manje l ou gen dwa konnen w genyen kòb la men mò w pa wè l menm e epi tou dyab la gentan mete san w deyò li bwè san w fèt atansyon paske mwen di w sa deja dyab pa bay anyen e pa fè anyen ki byen ni ke dyab pa janm konn bay gratis depi l ba ou ou mèt pare si l pa manje w l ap manje yon pitit ou l ap manje yon manman w oubyen papa w oubyen frè w oubyen yon fanmi w kanmenm sa vle di la ou menm k ap gade ki gade feyton sa ki leson w tire èske ou pa konn gen ide sa nan tèt ou èske ou pa konn gen objektif sa nan tèt ou ke ou konn di ou pral kay yon yon ou pral kay bòkò oubyen ou pral kay dyab pou kapab vann yon moun pou ka gen boul bòlèt pou gen lajan nou wè kote misye li menm li tap kalkile li tap reflechi lap di monchè e bèl kay e bèl machin bèl bèl fanm li pral woule sou tèt pastè a epi tou misye pa menm e menm menm yon tenis li pa gentan woule menm anba pyel nan kòb sa bay opinyon paw paske nou wè bagay sa li gen yon vrè istwa sitou pou peyi nou sitou pou nasyon nou nou konnen sa ke yap fè. La nou wè Daline li menm li kòmanse ap pale ansanm avèk ansanm avèk sèl lap esplike l lap di konsa ke kanmenm mwen pa konnen kote li ye lap kòmanse kòmsi jan lap pale a li se yon moun ki byen leve li se yon moun ki gen yon paran ki mete l yon kote sa vle di Tracy li menm li se yon moun ke ki lage lib jan ke li te kòmanse ap pale la ansanm avèk ansanm avèk matant li. E la ke nou wè li ap di yon sèl ti kouzin nan ba li kanmenm fò li al chache kote li ye epi tou nou wè se li menm ki te fè kidnape Tracy epi tou li ap prepare pou l al touye manzè paske l toujou tande non afè levanjil men pa bliye pitit Bondye li menm pap pèdi batay kanmenm nou konnen se li menm Darline ki gen pou pase wont e lè l pase wont la lè sa tout tan verite ap devwale konbyen nan fan yo ki ap rete tann pou verite sa devwale e konbyen nan fan yo tou kap rete tann li lè pou yo pou. ke si li menm li te kapab libere paske kote li ye a, nou konnen lè yo kidnape yon moun, lè yo mete yon moun kote yo pa ba l manje, e y ap fè l pase anpil mizè, e sitou se yon fi l ye, nou konnen Bondye l ap sèvi a p ap kite l konsa, Bondye pral delivre li kote l ye a. Nou wè pandan n di ebyen nou pral nan, e nou wè Darline li menm l ap pale, l di yo prale nan radyo, yo prale nan tout lòt kote pou yo kapab al rele e Chesy pou yo konn kote li ye, paske e li pran pòz li pa konn anyen. Pandan madanm nan ap mache, manman Chesy nou wè li dèyè l ap danse, li kontan paske l gentan konnen ki kote li ye. Ebyen, gon pwovèb ki di bat chyen an tann mèt li. Ebyen, ke pitit Bondye w ap atake a, ou mèt rete tann, si w pa chanje, Bondye ap rive sou ou kanmenm, paske Bondye pa nan jwèt avèk pèsòn moun. Bon, nou wè apre ke pastè a li menm li te rankontre ansanm avèk Lovely nan lari a, kote nan mitan yon gran lari konsa, machin moto ap pase, e se Bondye k fè yo pa t gentan pase pou yo te kraze, e kraze Darline, pou kraze Lovely, e nou wè ke pastè a li menm li te gentan rive, e avan ke yon machin pase. Kounya la, pastè a vin wè Lovely, l ap pale ansanm avè l pou l kapab pale de levanjil. Bon, la nou wè bòkò a li menm ke kote Wagner a li menm li te mennen pastè vin vann, li te al vann pastè epi tou l t al dè boul bòlèt la, misye li menm li rive lè, dyab la rive lè l li fè travay li, sa vle di ke kounya tout boul yo soti, li pral dèyè vyann nan yo te ba li. Ebyen, sou non pastè a, e nou gade nou wè se bray la k t al vann pastè a, se li menm ki pase. Wi, sa toujou konn fèt, lè ke ou wè se pitit Bondye w ap atake, kanmenm se ou menm ki ap tonbe nan tou ou fouye a, e fè anpil atansyon paske pitit Bondye pa pèdi batay. Pandan pastè a li menm li ap pale ansanm avèk Lovely, li ap di Lovely, l ap di Vra, mwen ta renmen ke nan pozisyon ye a, li wè vwazen an, vwazin nan pa ka pale, l ap di l konsa, èske l p ap asepte Kris? Nou wè, malgre l pa ka pale, men gen yon bagay ki ka pale, ki se yon dwèt li mete anlè l, souke l di non. Mezanmi, gen anpil moun ki konsa, e gen moun ki rive nan dènyè degre yo, moun nan souf li ap koupe, y ap pale l de levanjil, li pa vle tande pale de levanjil, kèlkeswa moun nan yo di l leve yo, tout sa yo di moun nan li pa vle asepte, e jiskaske gen moun ki konn pèdi lavi yo konsa. Men, si moun sa wè l nan eta pare konsa, yon moun ni lavi prèske fini konsa, ou wè y ap ba l levanjil, li di non, li pa vle asepte levanjil malgre l pa ka pale, e malgre l konnen se dyab la k ap manje l, e li pa vle asepte, èske Lovely li menm, dyab la p ap manje l? Se kesyon sa mwen menm m ta renmen poze, paske Lovely sa n ap gade la, si l pa konvèti, nou wè jan dyab la leve dèyè l la, dyab la deja manje l. Pa bliye, dyab la li menm, li te ba l 2 semèn, si l pa pote vyann vini pou li menm, pou l al atake l. Pandan bòkò a li menm l ap fè seremoni pa l, paske se moman lè l rive pou l bwè san, se moman dyab la rive pou l bwè san, paske travay ki pou te fèt la, li fè travay li, ebyen kounya la, l ap prepare pou li menm, pou l al dèyè, pou l al pran vyann pa l la. Se sa k fè l di, moun ki koupab la, se li k ap pase. Se sa la, gen yon bagay la, paske gen anpil moun ki panse y ap fè yon inosan mal, e li menm li mèt koupab, li p ap pase. Men non, dyab la li menm, e li di w sa k koupab la, se li k ap pase. Se sa k fè pandan nou wè l ap pale, l rale kouto l, li pike kouto a, ki bò l al pike? Se jwenn bray la, l al pike, nou wè kote misye la, l ap rann san, kote misye kenbe anba kè l, epi tou fich li nan men l, li t ap al touche kòb bòlèt li, e la ke nou wè misye sot tonbe, ebyen, men sa w t ap chache a, e resevwa l. Sa w te panse, sa w te prepare pou bèlmè w la, se manman w ki tonbe ladan l. Bon, la ou menm ki se fan, bay opinyon pa w. pa bliye nou t ap pale de feyton Pèsekisyon. Ebyen, si w poko abòne avèk chanèl KLM nan, abòne avè l epitou konsa n ap toujou jwenn epizòd yo, gen bagay nan feyton sa yo, epitou konsa n ap jwenn anpil bèl leson ladann. Mèsi ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa sou chanèl nou an e ki ap abòne, e mèsi avèk tout abòne nou yo ki toujou la pou gade videyo nou yo. Ok, an nou, se la ke nou rete ansanm avèk rezime nou t ap fè sou feyton Pèsekisyon. An nou rete tann epizòd ki gen pou vini an.